It once again. Kòman nou ye, kòman nou ye tout moun mwen yo? M ap salye nou chak grenn moun ki sou chanèl la, ki pral pran yon ti tan nan tan yo, ki pou gade ti videyo sa pou mwen. M pral montre nou kijan mwen prepare yon ti pwason nan fason pa m. Sa se sizo m ap bezwen pou m retire zèl yo, gòjèt lan, ansanm avèk ke an. Sa se kouto m ap itilize an. Sa se sitwon m ap bezwen. Sa se epis, sizonin, pèsi, pwav. Sa se yon lòt sizonin ankò, ou ka itilize l pou tout bagay, magi. M toujou mete mayonèz lè m ap fè pwason. Sa se lay. Malgre epis lan gen, m toujou mete. Sa se pwa blan m ap bezwen pou demen si Dye ve. Ebyen, ann gad avè m. Men pwason an, m gentan fin netwaye l. Sa se dlo sitwon m fin netwaye l lan, m ap kite l ladan l pou yon 30 minit avan mwen rense l pou m ka mete epis ladan l. Men anndan pwason an. Men anndan. Byen klin. La se bagay blan ki la m toujou retire yo lè m ap bay pwason m. M byen filange li pou epis ka antre ladan. Men andedan pwason. Byen klin. M ap kite l pou yon 30 minit pou dlo asid la ka antre ladan pou li kapab gen bon asid. Li gentan fin fè kantite tan m t ap fè l fè nan dlo sitwon an. Kounye a m gentan rense l, m pral mete li nan epis kounye a. Mwen gentan fin mete li nan epis. Kounye a pwason an nan epis. Gentan wè tout sa m ta pral mete ladan, m te gentan montre nou nan kòmansman videyo a. Kounye a l fini, m pral mete l nan frijidè pou demen si Dye ve, pou epis ka antre ladan. Byen antre ladan. Tankou jan nou ka wè a, sa se pwa mwen mete bouyi, m mete l bouyi avèk pwawo, lay, ansanm avèk lwil. Pwa bouyi timoun li prèske bon. M ap vide yon ti kokoye pou li ka fin kuit ansanm avè l. Sa e pwason m te mete nan frijidè an. M pral pase l nan farin pou m ka fri li. Ok. Oh, m ap bay yon bon ti ji grenadya aprè manje sa tou wi. Sa se pwa m ki fin kuit, m mete l frèt pou m ka al blende li. Pou m ka fè sòs pwa. Kounye a pwason m fin fri. Men kijan sa sòti. Apre m fin fri li, si nou wè papye a pa anba l, se pou l ka, pou grès ki ap degoute ladan l lan, pou papye a ka pran l. Sa se pwa a m fin blende, kounye a m pral koule li. Mwen gentan mete pèsi, pwav, sa se bè. M ap mete, m gentan mete yon grenn piman vèt. Kounye a m pral mete yon mòso piman dous, m pike jiwòf la ladann pito. Mwen gen yon lòt fason ankò mwen konn fè pwason, lè m pa vle fri li, jan w wè m prepare l la, epi mwen jis mete li anba fou a pou li ka kuit. Sa se piman dous la, m mete sèl, kounye a m pral mete yon grenn magi. Sa se magi an m mete, men piman. Piman dous la, m mete jiwòf ladann, kounye a l ap bouyi. Sa se chodyè m k ap cho, pou m ka mete lwil pou diri an. Apre sa, m pral fè sòs lan. Epi m fini. M p ap fè salad. Sa se sèl m pral mete. Avan mwen mete dlo a, m toujou mete sèl la fri ladan l. Mete sèl la, kounya m pral mete dlo a. Sa se po dlo m pral mete an. Si l pa sifi, m a mete lòt ankò. Sa se dlo diri an. Sa se pwa k ap bouyi. Sa se chodyè pou m al fè sòs lan k ap seche. Pandan pwa m ap bouyi, dlo diri m nan dife, m tou pwofite fè sòs la. Sa se lwil lan m mete pou m jis ka pase bagay mwen te mete tranpe pwason an ladan. Men ak kisa m pral fè sòs la. Menm bagay m te prepare pwason an. Sa se bagay yo m pral mete nan grès lan. Sa se bagay yo m kite ap fri. De sa pou m ka mete dlo m te mete pwason an tranpe. M ka mete pat tomat. M ap pran tout bagay avè m, menm ke se avèk yon men mwen kenbe telefòn nan. Pwa m bon. Pwa a gentan bon. Gen moso vyann sale wi m te met ladan. Kote menm? Pwa m gentan bon, kounya m mete, m desann volim nan. La sa se sòs lan. Mwen gentan mete dlo ki te tranpe pwason ladan. Mwen te tou mete piman dous yo fri ansanm avè l. Dèfwa m konn pa fè l konsa wi, dèfwa m konn tann li lè sòs lan prèske bon epi m konn mete piman dous lan pou l pa fin kwit. Men jodi a m pa fè l konsa. Sa se pat tomat la m ap pran. Pat tomat la m sot deliye, kounya m ap kite l kwit avan mwen mete dlo ladan l. Dlo a gentan sèch, kounya m pral toufe l, m ap retire pwawo yo te fri ladan l nan. Se konsa mwen toufe diri, mwen just ouvè li. Mwen te konn mete plastik ladan l, papye aliminyòm, yo di m sa pa bon. E konsa mwen toufe diri m lè m ap toufe li. Sa se dlo pwason mwen ajoute sou li. Kounya m pral mete yon ti dlo pou li ka bouyi. Apre sa, mwen pral mete pwason filè m te netwaye. Mwen jis ajoute yon ti piman vèt. Paske bagay m te mete ladan l yo, li te tou gen tout afè l. M pa ajoute anyen. Sèlman piman mwen mete avèk zonyon lè l fin bon. M ap mete lè l fini nèt nèt nèt. Sa se mòso pwason an m pral ajoute ladan l pou l ka bouyi ansanm avèk sòs la. Sa se pwason an m ap ajoute pou l ka bouyi ansanm avèk sòs la, pou l ka kwit avè l. M pral itilize 2 diferan zonyon pou sòs la, paske sòs la prèske bon. M ap prepare zonyon an, lè m fini pou m ka mete li ladan. Sòs la fini, m pral mete 2 grenn pwason ladan pou mwen, paske se pwason nan sòs m renmen, m gentan etèn fou a. M gentan etèn. Sòs la fini la, kounye a m pral mete 2 grenn pwason ladan pou mwen. Se pwason nan sòs m renmen, m gentan etèn dife a anba l. Apre sa, pou m ka ajoute zonyon an, la fin kwit ladan. Sa se pwason m gentan ajoute ladan. La m pral mete zonyon an. Mwen mete zonyon an. Sa se rezilta final sòs la. Diri a gentan fin toufe, li kwit. Pwa m te gentan bon. Sòs mwen gentan bon. Epi mwen fini tou. Men rezilta final manje a, guys. Men rezilta tout bagay. Timoun, mwen di nou mèsi a chak grenn moun ki pral pran ti tan nan tan yo, ki pou gade ti videyo sa pou mwen. Mwen di nou mèsi, n a wè nou yon lòt ti videyo ankò. Bye bye!